Èske yon kis nan ouvè ka anpeche yon fi ansent? Yon kis nan ovè se yon akimilasyon de likid ki kouvri ak manbràn e ki sitye anndan ovè a. Gen kis ke nou rele fonksyonèl paske yo lye ak fonksyònman ovè yo e yo reprezante 90 pousan kis ovè yo. Kategori kis sa yo disparèt anpil fwa san w pa bezwen swiv okenn tretman. Donk yo jis disparèt pou kont yo. Sa ou bezwen, un peu de patience, ou fè 1 a 3 mwa, epi aprè sa ou fè tchèk, yo sipoze disparèt. Gen kis ke nou rele òganik, yo menm yo pi ra e yo pap disparèt san ke ou pa swiv yon tretman apwopriye. Kontni yo kapab san, grès, mikis, oubyen yon likid ki sanble anpil ak dlo. Toutotan kategori kis sa yo piti e yo pa pwovoke doulè, yo pa fè anyen pou yo, paske li pa enpòtan pou yo entèvni e san ke kis sa yo pa pwovoke doulè oubyen si yo pa gen yon tay ki depase. Yo opere yo, se jis si yo gen difikilte pou yo konfime karaktè benen yo, sa vle di pou montre ke yo pa devlope kansè, oubyen si yo ta depase 6 santimèt. E gen kis ke nou rele kis miltip, ki kapab ovè polikistik, e depandamman de sentom ak siy ki akonpanye l, nou kapab menm pale de syndrome des ovaires polykystiques. Anpil fwa, kis yo fòme sou yon sèl ovè, donk lè sa a, lòt ovè a li kontinye pwodui ovilasyon e li kite fi a ak posiblite pou li tonbe ansent. Lè se kis fonksyonèl yo, yo disparèt san ke ou pa bezwen swiv tretman aprè 1 a 3 mwa. Donk, yo pa bay twò gwo pwoblèm. Men nan kèk ka kote, pa egzanp, kis la lye ak yon andometriyoz kote ke san règ la gen tandans retounen vè ovè yo e afekte fonksyònman yo oubyen nan ka ovè polikistik yo e kote fi yo, yo menm yo gen difikilte pou yo rive ansent. Men majorite moun sa yo, yo konn rive ansent pafwa avèk jis yon ti efò pou yo pèdi un peu pwa, sa vle di pou yo vin pi piti, oubyen e si yo ta swiv yon senp tretman pou stimile ovilasyon an. Donk lè sa ovilasyon vin fèt nòmal, epi moun sa yo rive tonbe ansent. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.